Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se. Poukisa m dwe pran swen sante m? Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Poukisa m dwe pran swen sante m? Gen kèk bagay nan lavi ou pa ka chwazi, tankou paran w, frè w ak sè w, kote w ap viv, etc. Men se pa menm bagay la pou sante w. Petèt ou ka di nan tèt ou, ou twò jèn pou enkyete w pou sante w. Men èske se vre? Ou ka sezi tande sa, yon bon sante enpòtan anpil pou rive atenn objektif ou. Gen yon jèn ki rele Albert, li gen 17 an. Li di, M pa malad. M pa ka toutan ap manje bagay ki fèt ak ble. Bagay ki san sik, san grès. Pa bay tèt ou pwoblèm si se konsa w santi w. Ou pa oblije sispann manje bagay dous nèt. Ni tou ou pa oblije ap touye tèt ou ap fè spò. Byenke kò a bezwen l, ou dwe fè yo pou w rete an sante. Manje byen pou gen pi bèl aparans. Bib la ankouraje nou gen bon abitid. Li pa toujou fasil pou yon moun suiv konsèy sa yo. Genyen ki di, M pa wè konsekans kèk manje ap genyen sou mwen kounye a. Mwen pa wè yo pi mal pase sa. Lè w fè egzèsis, kò a pwodui yon eleman chimik nan sèvo a ki rele andòfin, ki kapab ede w ak doulè e ki fè w santi w pi byen. Veye lè vant ou plen. Julia gen 19 an, li di, Mwen te konn kalkile kantite kalori ki genyen nan sa m ap manje. Men kounye a, kou m santi vant mwen plen, mwen sispann manje. Sekrè pou w reyisi, pa kite lè w dwe manje a pase pou w di w ap manje apre. Si w fè sa, w ap gen tandans manje plis lè w pral resi manje. Fè egzèsis pou w ka santi w byen. Men sa Labib di, Fè egzèsis fizik itil. Epoutan, anpil jèn pa sou fè egzèsis. Ou pa imajine jan anpil timoun pa pase kou espò lè yo te lekòl segondè. Se te kou ki te pi fasil, li te konn fèt tousuit apre rekreyasyon. Gen anpil jèn ki fè refleksyon sa a, Poukisa pou m ta sòti deyò, al kouri anba solèy cho pou m al fè kò m swe alòske m te ka chita anndan lakay mwen ap jwe jwèt videyo? Gen moun, mo egzèsis la, li tande sèlman, li gentan fatige. Men twa avantaj ki genyen lè w fè egzèsis. Premye avantaj, lè w fè egzèsis, sa fè w pa malad fasil. Si w pa jwenn tan pou fè egzèsis, w ap jwenn tan pou malad. Dezyèm avantaj, lè w fè egzèsis, sa pèmèt sèvo a pwodui eleman chimik ki kalme w. Twazyèm avantaj, lè w fè egzèsis, sa pèmèt ou gen plis kè kontan. Dòmi byen pou w ka fonksyone byen. Li bon pou yon moun lè l pran ti repo. Si w manke dòmi, ou p ap ka fonksyone byen. Pa ret pale byen ta ak zanmi, fikse yon lè pou dòmi. Sekrè pou reyisi, eseye dòmi pandan omwen 8 è de tan chak swa. Se pou ou sa ap bon si w pran kèk dispozisyon byen senp pou w ka pran swen tèt ou, sonje lè w gen yon bon sante, sa ap ede w gen yon pi bèl aparans fizik. W ap santi w byen e w ap fonksyone pi byen. Se vre gen bagay nan lavi a ou pa ka kontwole, men gen kèk bagay ki gen rapò ak fizik ou, ou ka kontwole. Finalman, sante w depann de ou, men sèlman aprann jere sante w. L ap bon pou ou. Mèsi.